M p ap di podyab pou Miled Maniga paske nou te pale l. Nou te di l ap mal soti nan bagay sa. E jodi a se tris, jan n te di l yè maten an, pou wè y ap pale de moun ki pou ale nan yon konsèy, pou non Miled Maniga pa ka vin sou tab la. Se tris lè n konsidere tout sa l te charye dèyè l, tout sa li te konstwi, ke se swa sa l erite tou de mari l, de pati politik RDNP, etsetera, epi pou se konsa, pou madanm nan li menm li al fini. Donk se grav jodi a n ap pale de yon konjonkti espesyal, y ap panse a de moun, e non Milande Maniga pa menm oze vin nan espri, vwa pou l ta ateri sou papye, pou l ta ateri sou tab la. Se domaj. Nou t ap pale de akò 21 desanm nan Guerrier, ki nan moman la o minimòm voye 2 a 3 moun. Poukisa n di 2 a 3 moun? Jiska yè nou te konnen ke gon gwoup ki te chwazi Vickerson Garnier, ansyen depite Tyòt la. Jiska yè nou te konnen ke gen yon lòt gwoup ki te chwazi Livaron Louis Jeune, ansyen depite des Dunes, ansyen prezidan chanm dè depite a. Ebyen, maten an Guerrier, de trè to m al tonbe sou yon korespondans ki al jwenn prezidan caricom nan kote gon lòt gwoup, e sèt fwa si se 2 gwoup ki te reprezante sosyete sivil la anndan akò a ki yo menm fè chwa de doktè Charles Tardieu. Donk kòm yo wè politikman gen 2 gwoup anndan akò a yo chak fon chwa, donk mesye dam sosyete sivil yo o nivo de akò 21 desanm nan yo fon chwa tou wi. Yo chwazi moun pa yo. Yo chwazi Charles Tardieu. Sa ta vle di kisa? Sa ta vle di nan moman mwen ak ou ap pale ap pale a la Guerrier ta genyen omwen 3 reprezantan menm akò 21 desanm sa a o nivo. A men pou yo konsèy la fèt. E y ap fè m ri. Men se enfòmasyon m ap ba ou wi. E pou yo konsèy la fèt. Charles Tardieu, doktè Charles Tardieu ki rantre nan batay la. E se 2 estrikti ki reklame yo de la sosyete sivil ki yo menm fè chwa de mesye Tardieu. E yo di dezòmè se li menm ki reprezante yo, men se li menm ki pou reprezante yo o nivo di CP. Donk, caricom pral genyen pou li nan yon dilèm la. Pou l konnen kiyès l ap chwazi. Ok. Hein? Yo te bezwen 7. Gen 6 antite ki voye moun, men nan 6 antite yo gen youn ki voye 3. Wi, men yo pa ka pran, yo pa ka pran 3 moun pou yon sèl antite. Pou yon sèl antite. Non. Se yon reprezantan pa antite. Ok? Bon, èske nan background check la, piske caricom pral gen pou l fè background check de chak moun yo voye yo, pou gade èske yo reponn avèk kritè ki te preyalableman etabli yo, e pou gade tou yon ansanm de lòt bagay. Donk, èske nan background check yo pa gen de moun k ap tonbe? Wi, sa ka rive. E ki kapab fasilite de lòt? Nou poko la. Men sa k sèten, e omwen, akò 21 desanm nan voye 2 a 3 moun. An ta di tout 3 moun sa yo, Johnny, ta reponn avèk tout kritè yo. Y ap chwazi youn. Y ap chwazi youn. Petèt li pral rete a la diskresyon de caricom. Chwazi youn. Men, e pati sa yo menm, òganizasyon sa yo, yo gen òganizasyon anndan yo? Ou konnen yo? M pa konnen yo, bon, wi. Wè, pa egzanp, gen youn la ki Kowòdinasyon Konsansis 21 desanm, rejyon dè Palm. Gen 35 òganizasyon afilye. Ok, gen yon lòt ki Kowòdinasyon Konsansis, oh, a, nan Lwès li menm, gen 59 òganizasyon afilye. Gen youn ki nan Sant, 241 òganizasyon afilye. Youn ki nan Lartibonit, 55 òganizasyon afilye. Gen youn ki nan Nòdwès, gen 12 òganizasyon afilye. Sa a nan Grandans lan gen 359 òganizasyon afilye. Mwen, gen youn nan, ki bò sa ye li menm, nan Nò, gen ladan l 276 òganizasyon afilye. Se Kowòdinasyon Konsansis 21 desanm. Ok, youn ki nan Nòdès, li menm li gen 50 òganizasyon. Sa ki nan Sidès gen 73 òganizasyon. Ok, gen youn ki nan Nip, alò misye rele Jean, Louis Jean Eliod, li gen 35 òganizasyon afilye, nan Sid 68 òganizasyon afilye. Oh, Edison Jules, misye nan dyaspora li menm, e li k reprezante dyaspora. Ou konprann? Yon zanmi ki di m Charles Tardieu se ansyen minis Levasseur sou Lavalas e li te trè prezan nan kabinè Ariel la, nan gouvènman Ariel ki sot pase a la oubyen ki demisyonè la la. E pou Edgar Leblanc fils m ta renmen zanmi yo ede m konfime sa, èske se Nip oubyen Grandans li te reprezante m pa vrèman raple m, na konfime sa ansanm ak mwen ansyen senatè Edgar Leblanc, Leblanc Fils. E yè maten, anvan menm aktè yo ta pral pale, byen antandi konsène yo, mwen te relate yon zen, yon clash ki te genyen nan reyinyon caricom nan antre Jochmy Jean Baptiste e André Michel.